Hello zanmi m yo, byenveni oubyen bon retou sou chèn nan. Mwen byen kontan avèk nou jodi a nan yon nouvo videyo. Jodi a nou pral pale de porozite cheve. Mwen gen pou m fè yon tès porozite sou cheve m e apre sa, mwen gen pou pale de tip de pwodui ou ka itilize selon porozite w. Alò si sa enterese w, kontinye gade. Avan m ale pi lwen, bon m di nou kisa powozite a ye. Se kapasite cheve w genyen pou li absòbe idratasyon, ke se swa dlo oubyen krèm. Genyen 3 tip de powozite. Genyen powozite fèb, genyen nòmal powozite, gen powozite nòmal e genyen powozite fòt. Si ou vle byen pran swen cheve w, Si ou fèk kòmanse ap pran swen cheve w, ou sipoze konnen ki powozite cheve w. Paske ou kapab ap pran swen cheve w nan move fason an. Ou kapab ap eseye bay cheve w swen ki pa adapte a powozite cheve w. Avan menm ke ou achte yon pwodui, ou sipoze fè tès powozite sou cheve w. Paske sa ka rive ou achte yon pwodui ki pa adapte avèk powozite cheve w san ke w pa konnen. Ann pase nan tès powozite a. Pou reyalize tès la, w ap bezwen yon resipyan transparan. Li kapab yon vè oubyen yon resipyan an plastik. Li sèlman bezwen pou kapab wè andedan li. W ap plen resipyan sa a dlo e apre sa, w ap depoze yon ti kantite cheve sou li. Cheve sa a sipoze pwòp, li pa sipoze yon cheve ki gen ni lwil ni krèm ladan l oubyen yon cheve sal. Paske si li gen youn nan bagay sa yo ki ladan l, li kapab fose tès la, li kapab ba w yon fo rezilta, swa nenpòt fason an li kapab l ap ba w yon fo rezilta kanmenm. Se sa k fè cheve a sipoze pwòp, sèch e san lwil, san krèm. La a mwen depoze cheve a. Si cheve a rete anlè dlo a, sa vle di mwen gen yon cheve a fèb powozite. Si li desann, li rete nan mitan vè a, sa vle di mwen gen yon cheve a powozite mwayèn. E si li desann nèt anba vè a, sa vle di mwen gen yon cheve avèk fòt powozite. Tout sa sipoze fèt antre 2 a 3 minit. Men mwen menm, mwen te kite pa m nan dire 5 minit. Mwen konnen powozite cheve m deja, mwen fè tès la, sa fè trè lontan. Men fwa sa a, mwen te vle kite l dire plis ke 3 minit paske mwen vle si ke rezilta l ap ban mwen an, li toujou menm nan. Mwen te vle si ke powozite cheve m pa chanje avèk letan, avèk pwodui m ap mete sou li yo, si l pa vin soti nan mwayèn pou l rive nan powozite fòt. Paske cheve m se cheve pèmanante li ye. Lè ou gen cheve, w ap mete pèmanant sou li, w ap mete koulè ladan l, cheve w ki an mwayèn powozite kapab chanje de powozite mwayèn nan pou cheve a fòt powozite. Tès mwen revele ke mwen genyen yon powozite mwayen. Ann pran pa egzanp si w te genyen powozite fèb. Cheve a t ap rete nan tèt dlo a, li t ap rete sou dlo a, li pa t ap plonje, li pa t ap desann ditou. Lè powozite a fèb la, li difisil pou l respire, li pa kab, li pa, ekay yo pa ouvè e li pa kapab kite idratasyon an rantre nan cheve w byen. Sa vin pèmèt ke cheve w toujou briyan, li sèk. Menm lè w ap fè chanpwen, dlo a ki pase sou li a, li vrèman difisil pou l penetre kòtèks cheve a e pou l kite l idrate. Lave cheve w avèk dlo tyèd. Dlo tyèd la ap ouvri ekay yo pou l pèmèt ke dlo antre nan cheve w. L ap ouvri ekay yo epi w ap lave cheve w avèk yon chanpwen klarifyan. Chanpwen klarifyan an l ap retire bakteri ki bouche ekay yo ki pèmèt ke yo pa ka ouvri fasil la. Beurre de karite avèk lwil derisen, lwil derisen oubyen lwil masketi. Pa itilize sa yo sou cheve w si w gen cheve avèk fèb powozite paske cheve, lwil sa yo twò dans pou cheve a. Jan de lwil sa yo twò lou pou cheve a, li pa rekòmande pou itilize yo lè w gen fèb powozite. Pa itilize jan de lwil sa yo, itilize pito lwil zaboka oubyen lwil damand dous. Kounye a la, ann pase nan tip de cheve mwen gen an ki se cheve a powozite mwayen, dezyèm tip de cheve a. Se meyè tip de cheve ki genyen. Li reyaji byen avèk pèmanant, li reyaji byen avèk koulè. Li ka menm vin ogmante powozite a si w ap itilize jan de bagay sa yo sou li toutan. Sa vle di ou sipoze fè atansyon. Cheve sa pa gen pwoblèm. Li, ou ka met tout sa w vle sou li. Tout tip de lwil, tout tip de bè, tout bagay, li pap gen okenn pwoblèm. Sèl sa pou kenbe nan tèt ou, ou sipoze gen yon woutin kapilè ki konsistan avèk tip de cheve sa yo. Paske li bezwen swen. Li bezwen pou pran swen l tout tan. Twazyèm tip de powozite ki egziste a. Sa vle di si cheve a te desann nan ba vè a. Sa pral vle di ke mwen genyen powozite cheve m te elve. Si w ap fè yon tès ou wè cheve a desann trè ba nan vè a, sa vle di cheve w absòbe idratasyon rapidman. Konsa tou, li pèdi idratasyon rapidman paske ekay yo rete tou ouvè. Cheve sa a bezwen pou fè yon swen pwoteyine sou li trè souvan paske swen pwoteyine a ap pèmèt ke li kapab plonbe idratasyon an nan cheve a e li kapab dire pi lontan. Tip de cheve sa yo souvan gen difikilte pou yo grandi avèk lè w ap mete, lè w ap kolore cheve w souvan, lè w ap plede met pèmanant souvan, yo gen difikilte pou yo rete long paske ekay la rete tou ouvè, li absòbe tout bagay, cheve a vin sèch fasilman e li kase fasilman. Sa vle di li vrèman enpòtan pou nou fè anpil atansyon lè nou genyen tip de cheve nou ki trè poreux, ki a porosité forte. Nou sipoze fè anpil, anpil atansyon a sa. Avèk tip de cheve sa yo, lè w ap lave cheve w, ou sipoze rense cheve w avèk dlo frèt olye ke dlo cho. Ou sipoze eseye lave cheve w avèk dlo frèt paske pèmèt ke idratasyon an dire plis lontan nan cheve w. E li rekòmande tou avèk tip de cheve sa yo pou w itilize lwil ki vrèman strong yo. Sa vle di lwil tankou lwil masketi, beurre de karité, lwil ki vrèman dans yo, li pèmèt pou itilize paske lwil sa ap pèmèt ke idratasyon an rete plis nan cheve w pandan pi lontan. Paske sa ki pi enpòtan se anprizone idratasyon nan cheve w de fason pou cheve w ka rete an sante epi pou l pa kase fasilman. Se sa ki enpòtan. Jan m konn di nou deja zanmi m yo, lè w ap pran swen cheve w, pèmèt ke w bati yon woutin kapilè ki pou pèmèt ke w pran swen cheve w byen. Nenpòt tip de cheve w genyen an, ou sipoze bati yon woutin kapilè pou pran swen li. Si se pa sa, w ap lave men w siye atè paske ou kapab, si w di w ap pran swen cheve w jodi a, ou kite yon mwa pase, ou pa idrate l, ou pa ba l yon swen, ou konprann? Nenpòt tip de cheve w genyen an, ou pa ba l swen ki adapte avèk li pandan moman l genyen nan, w ap nan pwoblèm paske cheve w ap toujou rete menm jan l ye a, l ap toujou rete nan menm longè li ye a. Se sa k fè li enpòtan, li vrèman trè trè enpòtan pou yon moun pran swen cheve w, pou aprann konnen kòman pou pran swen cheve w, de fason pou konn kisa w ap fè a. Se la m pral mete yon fen avèk videyo a zanmi m yo. Mwen di yon gran mèsi avèk ou menm ki t ap swiv li. Si ou te renmen videyo sa a, m ap mande w silvouplè, mete yon pous ble pou mwen epi abòne avèk chanèl la e retounen ankò pou yon lòt videyo nan menm sijè a. Mwen di yon gran mèsi e m ap wè w yon lòt fwa ankò nan yon lòt bèl videyo. Babay!